Renmen w. M panse ke m dyaloge ase. M gen kesyon. Non, ou mèt poze m kesyon. Non, non, m gen, tande, wè la, se yon premye pasaj ke li ye. Ok. A bon dezyèm kanmenm. Studio sa a, se Carl Bavenski li ye. Ok. BNJ. Ok. E misye se ti frè m. E se yon moun mwen menm m ba l tout sipò. Lè misye di m tout sa, mwen. Wè jan w di m nan, Valérie sa l tou. Valérie depi yon nèg, mwen m gen pwoblèm sa Valérie Best Definition Studio. Pa vin nan studio la pou pale de vant ou because misye se yon nèg ki respekte anpil man. Misye, Valérie se jwè tout moun wi. Misye respekte moun anpil. E jwè tout moun. E w ap wè, lè m isit la, m pa al nan lòt studio, but jodi a m reziye m pral nan lòt studio al mete yon vwa. Se yon biznis m pral fè, m pral mete yon lòt vwa. M pral mete yon vwa pou moun, m pral mete l. Men depi yon moun ou tcheke vant ou, men pa kay Valérie w ap anrejistre, ou p ap jwenn mwen. Ok. 754, n ap pran yon 5, 6 kesyon. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, 754 234 02 23. Si ta gen de moun ki ta vle poze yon kesyon avèk rapè a, Fantom, L'Honorable, e nan kay la, fiti depite Pòtoprens. Dezyèm sikonskripsyon. Dezyèm sikonskripsyon, wi. Ok, Pòtoprens. Wi. W ap fè yon bon depite, wi. Ok. E ou deja tout afè w aranje, ou elijib pou tout choz. M pa pran prizon pou krim. M pa. DCPJ pa gen pwoblèm avè w? Non, monchè, bon, m gentan fè, m fè, Background check ou. Kaze jidisyè mwen nenpòt 3 fwa pou m t al jwe Chili, monchè. Ok, ok. Si kounye a, gen magouy k ap fèt, paske depi w fin fè l yon fwa, ou ka fè l tout tan, e paske yo pa t jwenn ou, e pa vre? Si kounye a nèg yo pa ta vle bay li sa, se afè pa yo. Lemond anvayi w wi, mon frè. M pa ni non. Ou pi gwo cho planèt la gen, san byen di w sa. Oditè you live on the air, w ap pale, poze kesyon an. Ou gen antèn nan. Ok, m salye w DYS, m salye Onorab la. Respè zantray. Monchè m felisite w pou show a. Se pi gwo show like rap kreyòl mwen m gade. E m ap poze yon kesyon, kesyon m nan li yon jan out of subject. Poze kesyon w. M ta renmen konnen kisa ou gen avèk Izo a. Mèsi. Kisa m genyen avèk? Izo, Izo. Bon, sa men m pa janm gen anyen avèk yon moun non men. Mèsi oditè, ann pran lòt oditè. Respè pou kesyon lan, m pa gen anyen ak ankenn moun men, but. Hello? Talè. M ap reponn ou wi zantray. M pa gen anyen ak ankenn moun, but chak moun gen yon mòd de vi, yo gen yon jan yo wè lavi, yo gen yon jan, yo gen yon pozisyon. But Izo li menm li gen dwa nan pozisyon l, nanpèch ke l rete frè Fantom pou tout tan. Paske li se youn nan moun ki kontribiye nan sa m ye jodi a. Sa ka rive jodi a, kòmsi lè Izolan la, kanpe nan bò goch, m pa ka nan bò goch la because but sa pa vle di kòmsi m prè pou m touye l, pou m rayi l pou sa. M ap wè l, m ba l lanmen, m mande l kòman l ye, èske w anfòm. Nou salye, ou pa avèk Izo, nou salye, but epi li nan liy li, m nan liy mwen, nou youn respekte lòt, that's it. Ok, yon dezyèm oditè. Oditè, you live on the air. Hello. Alo frè, ou anlè. Map salye Fantom. Respè zanmi. Se preske lè misye tou pa ka ayisyen an men gon ti bagay ki manke toujou. Rapè pam nan. Nap travay sou li. Sa pa gen de rapè men m toujou kenbe Tupac toujou. Eben nap travay sou ti sak manke an. Ok. Fantom wap byen pase. Respè wi zantray mwen. On sèl bagay on ti sajès plis. Big man, ou saj, gade, èske ou. So, pa gen pou nou repwoche w bèl show, reprezante rap an gran mèt. Yes zantray mwen. E pou lanmou, on one show man. Yes zantray, tande. Lè w nan men Dadou w klere. Zantray tande m la. Gade jan m te. Plen animatè men nou te manke one. Ok zantray, tande sa m ap di w la. One man show sa nou te manke, se sèl Dadou ki ka fè sa. Mèsi mon frè. W ap pale de sajès. Ok. Gade m devan saj Dadou la, m pa saj? Ou trè saj. Li pral depan de jan moun nan vin sou mwen, w ap wè m pa gen sajès. Men son moun saj ou ye. Ou gon twazyèm oditè. Oditè ou live on the air, une question à Fantom. Yeah, di yo sa. Frè m. Pa gen de show, yon sèl show an. M ap koute show a pou Di yo sa frè m. E Fantom nan bèl show man. Fantom nan bèl show. Ki Fantom pa clean. Ah monchè, w ap fè. Non men m clean tou, m clean tou. Moun clean, moun clean, moun clean tou. Men kesyon pa m pou Fantom. Fantom son nèg depi lè m Ayiti m ap tande Fantom. Son nèg m apresye anpil nan karyè mizikal li e son nèg ki pwouve mwen ke l gen anpil talan. Ok. Men m vle Fantom e semèn sa sot pase a, Izolan t ap fè yon nan Sky, Izolan t ap fè yon entèvyou. Mye, mon frè, mye ke w poze kesyon olye w eksplike. Tande, tande, tande Dadou, tande Dadou, tande Dadou. Paske lè w renmen yon moun, e kote w jwenn li ou tire, ou tire, ou tire sou li. Paske m pa kote m pase. Ale, degaje w zantray, degaje w, degaje w. Sa bèl. Kesyon pa m pou Fantom, mwen pou love m gen pou Fantom, fò Fantom retounen sou kesyon bagay Izolan pou l reklèsi pèp la pou l konnen ke li pa gen anyen a Izolan tou. Paske jan Izolan pale a kòmsi mwen m ka pran Fantom pou nenpòt bèt nwa tou. Ok. Bon. Paske si l leve a Izolan. Zantray. Epi tandiske Izolan di papa l mouri, manman l mouri, Fantom ni pa rele li. Zantray. Epi tandiske Izolan pale tankou son sen li ye, ou pa konprann? Zantray, ban m di w yon senp pawòl. Jeanne 12 te gentan dezapwouve sa, because nan jou, nan jou, nan jou antèman an m ekri telefòn Ayiti m pa la e sa k fè kòmsi gen de bagay m pa epi tou m pa gen pou m jistifye, moun k ap jistifye se moun ki antò. Si Jeanne 12 te gentan lage videyo kote y ap fè videyo avè m, m te di nèg la sorry, depi anvan m fè entèvyou a m di misye sorry e nan menm jou a m pati m pral jwe Senmaten. Ou konprann yon pwogram ki ke m cancel 2 fwa pou pwomotè a, pwomotè a konprann li men jou sa m pa t ka cancel li. E sesi! M ap tou eklèsi sa on fwa pou tout la devan tout moun. Ban nou gocho, degaje w. N ap tande m? M gen tout baz m gen tout baz tapajè m nèt m te fè yo fè mayo tapajè al jis Akayè nan antèman manman Izolan pandan m pa t la. Pandan w pa la. M voye tout, m delege tout baz mwen nèt a mayo tapajè pou al bay nan antèman manman Izolan. Paske w monte gentan gon kontra Senmaten. M gen kontra Senmaten. Chè mèt. Wè gen de kesyon, e kesyon sa yo ki fè pou poze nèg la. Tankou sa l di a la m pa t konnen l. Sa vle di. Paske, Izo, ou pa konprann Fantom gen moun ki renmen l pafwa lè moun nan pale konsa, ou konprann? Mon frè, e sa koz ke m konnen gen de kesyon. N'empêche que, n'empêche que li pa yon pwoblèm pou mwen non. Nèg la ka di, sa se ipokrizi yo ye, manti w ap bay. Telefòn, m regrèt, wè, m regrèt telefòn Ayiti m nan pa la. M t ap pran liy mesaj kote m ekri misye, m di frè m, tande, m ekri misye, m di misye frè m. Lè m ekri misye m wè l pa bay, m rele l ankò nan telefòn. Bon, misye gen dwa bliye. M ekri m rele l nan telefòn m di frè m, fò w gen yon kontra Senmaten, m p ap ka la non eskize m but m ap voye nèg yo vin nan antèman an. Fantom, rann mwen sèvis, avan w ale mande Dadou 5 minit eklèsi bagay sa. Non m pa bezwen, m pa bezwen rete sou li. Ou konn sa fè m, ou konn sa fè m, ou konn ki tanperaman m genyen? M pa jistifye tèt mwen. Se moun ki koupab ki ap dèyè jij, k ap chèche jistifye. Kite moun nan di sa l vle wè, verite a, verite a, verite a on jou, zantray, verite a on jou l ap parèt nan devan je tout moun gran lajounen, ou mèt kwè freo. Ok, ou gon lòt oditè. Oditè ui live on di yè, kòman nou ye? Alo bonswa. Hello bonswa, ou dan lè? Alo bonswa. Bon, malerezman, oditè sa pa sou pale. 754 234 02 23. E la, e nou wè, e vrèman, e kesyon yo, yo detay. Men so far, ou m avèk Izolan, e pale nou pa tèlman twò bagay, ou gon lòt zanmi sou liy nan. Ann pran oditè sa. Oditè you live on di yè, kòman nou ye? Alo, bonswa. Bonswa, mesye. Alo, bonswa. Bonswa, mesye. You live. M ap salye Fantom. Respè, zantray mwen. Atis pa m pou lavi. Respè. Fantom, ou pa gen pou eklèsi w pyès ankò devan kenn nèg. Non, m pa gen pou m eklèsi m non, m fini, frè m. Sa m t ap di a m fini. E gen bagay si m ap pwouve yo pou eklèsisman, ka pral mete yon pwoblèm ant mwen menm a frè a pandan mwen menm ofon m pa gen pwoblèm a frè a. Ok. Paske m gen bagay, m gen bagay nan telefòn mwen si m ta vle eklèsi moun, m t ap eklèsi moun. But m pa gen pou m fè sa. Lenj sal la ap lave an fanmi. But ke misye vann mwen nan vye jan l ap vann mwen an, moun konprann mwen jan yo vle a, m pa kè. Ok. Oditè you live on di an. Alo? Ok. E oditè sa ale. 754, n ap pran yon 2 dènye apèl oubyen nou fini? Pa nou mèt pran 2 dènye. Ok. Anbyen se di yo sa, 754 234 02 23, une question à Fantom. Anbyen di yo sa, you live on di an. Kòman nou ye? Wi, nou la, nou la, Dadou, m ap salye Fantom. Respè. Se Saint Hilaire, Tele Anacaona. Fantom, monchè, lontan, m te, bon, swivan sa y ap di de ou, m te panse ou konnen. Konsènan sajès premye oditè a t ap pale a, m pa raple w nan youn nan festival konpa Miami, lè sa m t ap travay nan nivo lojistik. Ok. Se mwen menm ki te mennen nou nan festival sou sonje lè venn nan te an pàn nan. Wi, lè venn nan te an pàn nan. Li pa t ka start. Li pa t ka start. E fò m di, m sèvi avèk plizyè lòt gwoup rap. Fò m di, apresyasyon mesye Fantom yo e Barikad yo te ban mwen, monchè m pa t jwenn li nan okenn lòt gwoup rap, men yo te pran l for granted. Ou konprann? So, m te estime ke Fantom se yon nèg ki trè nice, ki trè respektye, kòm ou di, jan moun nan vin sou, se konsa w resevwa l. Of course, frè. Men, gon bagay, m pa konn si w raple w, Lazil, nan festival Rolnò t ap fè a, Rolnò Chalit, nan Legacy Night Club. Ok. Lè sa te gon pwoblèm son. Epi, a chak fwa ke yo di w derate, w santi son an pa bon. Non, men, epi w te vin. E pa m santi son an pa bon non, frè m. Ou te wè son an pa bon. E ou wè Chal w ap pale la, si misye pa t konn ki jan de pèsonaj m ye, li t ap nan pwoblèm avè m. Jiskaprezan, m gen pwogram pou m al jwe pou misye. Chak lè m gen pou m al jwe yo, gon difikilte fè m pa ka ale. Kòb misye nan men m e misye pa janm fè bri avè m. E se nèg misye lè l ap fè kontra avè m, li tou ban m kòb, li tou ban m kòb mwen, tout kòb mwen li pran lagan pase misye konn kiyès mwen ye. Non misye se yon nèg konsa l ye. Non misye konn kiyès m ye. Zantray, e sesi, sa w ap pale a nan ligue a Garcia m jwe plizyè fwa. Lè m al jwe, jou m al jwe a, son, m kòmanse jwe, misye koupe son an. Son premye fwa. M kòmanse jwe yon dezyèm fwa, misye koupe l ankò. Lè mikwo a vin bay, m di misye, eseye ranje son an, ban m fè yon tan, m al chita. Sa vle di bagay ki pa t dwe pou mwen. Sa m ap di w la, nenpòt djaz k ap jwe sa rive l, l ap vire di l kite stage la wi frè m. Mwen menm m tann 2 fwa, twazyèm fwa lè misye fè menm refè menm bagay la, m vin nève, m vin nève la kounye a. Paske piblik la peye yon kòb pou l gad Fantom ki vin pèfòme, chak m ap jwe, ou koupe son an, kounye a moun vin pa ka tande sa m di. Sa vle di w ap fè Fantom pase lèd. M desann stage la m al lakay mwen zantray. That's it. Oh gen yon oditè. Oditè kòman nou ye? You live on the air. Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Salut. E mwen gen yon kesyon real quick. E sè dènye tan gen anpil prestasyon ki fèt online e kòmanse genyen e dè done k ap bay, rezilta k ap bay an tèm de rantre e sa yo trè enpòtan nan biznis lan ki pran lòt tounan. E m konn Fantom se yon nèg ki releye so far. E Fantom poko pale de konbyen kòb yo rantre donk nan prestasyon sa ke yo te fè a ke tout moun ap. Zantray, ban m ba w bagay. Talè a m sot pale, m sot ba w yon ti ide de li. Ou konn sa fè m pa vle pale de sa k antre menn. Paske si m pral antre, ban m ba w, si m pral antre nan chif, si m pral antre nan chif w ap desi. Ou mèt kwè m. W ap desi, e sa fè m pa vle pale de li. M just kite nonb de moun ki t ap gade a. Paske yon pwogram konn fèt plizyè pil gratè anvayi l, pil moun antre ladan l for free. But, sa k deran, sa k pi, ki pa deranje m, menm jan m sot di w 1730 dola te fèt nan kont nan men cash la e li ki enpòtan pou mwen. Ou wè m pa pale de kòb la. Kòb la isit la la, tout kòb ki voye nan Zelle nan sesi papa. Apre 3 jou, lè y ap di sa l dèyè cash out yo, yo pran tout moun, gen anpil moun ki pre pran kòb yo. Donk se m di w se twazyèm moun ki di m menm bagay sa e ki montre m bagay. Mèsi oditè, on pran lòt oditè. Oditè you live on the air, kòman nou ye? Alo, bonswa. Alo? Alo? Mwen Dadou, sa k ap fèt? M nan fòm mon frè, ou anlè. Bon, men m ap koute w depi Guyane française. An ba ale, poze yon kesyon avèk Fantom. Wè men, anfèt, Fantom se avèk moun. La Guyane, respè. A ben, lakay ou. Monchè, kesyon m te gen, de kesyon, premye kesyon m gen pou w se pa yon kesyon, se yon konpliman. Monchè map diw kenbe rèd pa moli paske m wè w gon lanmou pou manman w menn ki vrèman enòm e li merite sa paske jan de manman tankou manman w li pa fasil e gon bagay m tap gade sou Facebook ou te di konsa ou pa konn kisa pou ta fè pou manman w ankò pou fèl plezi pou montre l nan eta m renmen l lan. Wè paske m toujou sou Facebook nou zanmi. Monchè felisitasyon e m pa regrèt ke m te gen yon manman tankou manman w e tout sa w wè manman w ka fè pou ou se sa l ap fè yo manman pa m nan monchè m gen yon manman konsa monchè konpliman pou sa. Pa gen danje zantray mwen respè mèsi anpil. Mèsi la Guyane, on lòt oditè, oditè you live on the air kòman nou ye? Anfòm wi. Bonswa. Monchè map salye rapè a. Respè wi zantray mwen. Monchè Rapè a fò pase nan radyo pi souvan. Paske depi yo di moun de Fantom tout moun pran sa mal, a son tapajè, son nèg ki pa gen sèvo, son moun fou. Monchè fò pale epi mwen bezwen w nan palman. Zantray banm di w yon pawòl, banm di w yon pawòl. Ou wè mwen menm la, m gen 18 an depi m fin a etid klasik mwen. M pa eseye al montre konesans mwen devan moun. Because lè w e lè w vin pre m ou pral wè kiyès m ye. M just pale a moun nan nan nivo l. Ou nan nivo 1 an m ret nan nivo 1. Ou monte nan 2 m monte nan 2. Ou monte nan 3 m monte nan 3. Because dèfwa moun nan konn nan nivo 1 w al nan 2 3 avè l moun nan sa se imilye w ap imilye l but m pa janm vle parèt pou m ap imilye yon moun. Ok monchè se sak fè fò fò pale fò pale pou yo konn kiyès ki ou menm ou konprann. Yeah man. Palman an wap fè palman ayisyen an byen wi. Map jere sa, map jere sa, e ou pou edem jere l frèm, respè. Dakò, quelqu'un d'autre. Anbyans kòman nou ye? M anfòm wi Dadou m salye w m salye moun ap la. Ok. E Dadou m ta swete w ban m minit pou m ka pale avèk Fantom paske m pa gen tan. W ap pase byen la mon frè. M ap tande w pou m pale avèk l. Tapajè, sa k pase? Respè frè m, tèt ansanm pou avansman jèn yo. Waw. Yeah atis ou se idòl mwen nan tout tandans ou mèt ete konpa mizik ayisyèn si m gon atis m plis renmen nan vim se ou menm. Respè. M renmen w ou fò karaktè w se sak fè mwen m believe nan ou ou gen pozisyon menm pwomèt mwen m gen nimewo damou America map viv. M pa ka di w, m pa ka di w pou w parye lavo sou mwen non, men gen yon ti kredibilite ou ka fè m. Yeah, m ta swete anvan Bondye pran vi m oubyen vi pa w, mwen menm m gon po, m gon. kado pou m fè avè w. Zantray, zantray, depi w apresye, gade, apresye èv mwen an sèlman se yon pakèt kado w fè frè. E pa ou k mande m non, se rèv mwen. Si w wè m mouri, m pa fè w kado yon bagay, m pa pral, m pa pral ankò. Sèlman mwen menm. M batay pou ou wi. Pa batay, kite mizik mwen batay zantray mwen. Non, non, ou enspire m. M poko janm wè m renmen yon atis atravè lemond. Mèsi mon frè. E on pran kèlke lòt oditè, mèsi pou patisipasyon. Quelqu'un d'autre, anbyans kòman nou ye? Nou live en direct. Yeah, m just rele pou m pick up Fantom. Epi pou m di Fantom konsa m renmen ekri stil men nan rap kreyòl la epi pa gen men. E de nèg kòmsi de nèg sa ap mete sa di men. Gen de nèg lè w tande kout plim yo ou pa ka pale de afè edikasyon ankò men. Nèg sa yo e de leta nèg sa yo ye menn. Se pa nèg k ap pale k ap nèg sa yo nèg sa yo lè y ap ekri Dadou. E se pa moun ki ekri yo pou mwen. Non, nèg sa yo lè y ap ekri Dadou, w ap tande rap kreyòl nèg sa yo ap ekri menn. Se pa bagay jwèt menn. Avan Fantom te di sa, Fantom di Baky, Baky fò nan ekri menn. Se menm jou a li di w Baky fò, l fò tou. Wi, Baky, Baky. Bon, al tande double pou tande. Mwen, m tande mizik double Fantom, se yon mizik mal, se yon mizik, mizik tapajè yo. Wi. Lè w gade jan misye ap ekri yon mizik menn, mizik la fini konsa menn. Misye fò menn. Se pa Fantom ye tou menn. Men se nèg m ap bay gwo big up. Ou wè, depi ou konn sa, lè nou te pale de Wendy, Wendy ka rap, men nan afè ekriti Dadou, ekri Fantom met on kote. Misye gen, misye gen. Ekri Baky met on kote. Misye gen stil li, misye fò. Fò n ba l respè l. Bay Wendy respè. Ah mwen m pa p manti men. M renmen, m renmen w men m renmen Baky men. Respè zantray. Dakò. Respè. E n ap pran yon dènye? Nou mèt ale. Nou mèt ale? Ah kounye a e prese prese a fini? Non, m oblije prale men nèg la ap tann mwen because m pa fè sa. Sa m ap fè la m pa fè l fasil. Ok. So pandan m gen e premye fwa m jwenn avè w apre la Guyane. Wè. Ou pa konprann? Men w santi w alèz tou. Kòman si m pa t alèz m ta prale lontan monchè. Ou t ap jete w. Men e an di ke e Bavensi kòman nou ye? Kòman nou ye Bavensi? E ou gen mikwo? E an pran oditè sa a e an atandan ke m vin avèk an pran oditè sa a vin avèk manadjè. E oditè you live on direct kòman nou ye? Alo alo kòman nou ye la? N anfòm wi mon frè. Fantom kòman w ye? Ou konnen men, n ap degaje nou, n ap eseye pran fòm kò nou. Monchè, mwen pa vrèman gon kesyon non, mwen jis vle rele w pou m di w ke jan w ye a pa chanje. M p ap chanje, paske moun ki renmen w lan ap renmen w jan w ye a, m p ap chanje. Anpil fwa, paske mwen menm, petèt m pa yon atis, moun pa konnen m de tanperaman sa tou, paske mwen m sibi menm jan de konpòtman sa yo. Moun ayisyen vle w fasil, li vle pou pran tout sa l fè w, se lè a ou son nice guy. Men depi w defann ou ba l repons ki apwopriye avèk kesyon l poze w lan, li bon pou pèdi. Ou mande pou w mande lanmò. M soufri sou sa. M soufri sa. Rete jan w ye a patizan. Moun ki pa fake lan, moun ki natirèl lan, moun ki respekte moun nan ap renmen w. Tout sa w pa renmen w yo konnen w yon lòt bò a. Yeah, I know, I know, I know. Mèsi anpil zantray mwen. Mèsi. Donk se oditè, donk manager e kòman nou ye? Bon, nou pa byen alò avèk Jeje. Non, oh, misye ap byen pase la. Non, m ba l kas li, fò bay, fò jere manager a tou. E, Bavenski, kòman nou ye? Ah, nou pa pli mal. Non, n ap salye tout moun k ap gade nou la kounye a la. Ok. E, m panse ke se ta mikwo sa a, Bavenski, e sa, e? Ale non. Ou mèt ale, ou mèt pale. Alright. Yeah. So, se kòman w ye, Dadou? N anfòm, e Bavenski ou la, e jodi a m wè w gon lòt chaj, yon lòt responsabilite, se pa pou la premyè fwa ke w vin la. E Fantom klèman, ou se fiti manadjè l oubyen ou se deja manadjè Fantom? Bon, daprè Fantom, E pa mwen non, pou poze kesyon. Non, fò n klè, mesye. Non. Bon, m panse m deja manadjè Fantom. Ok. Men m di Fantom, ou konnen Bavenski se yon nèg ki bizi anpil. Ou wè sa m di w lan, men kòm se Fantom, se nèg pa m, se frè m. E depi ke misye vini an, men m avèk misye. Ok. Ou wè sa m di w lan, e jan w wè la kounye a la, ou ka wè Fantom se yon nèg ki vrèman, anpil moun pa konn kiyès ki Fantom. Ok. Paske jan media pale de Fantom, yo panse Fantom se yon tapajè, yon dezòd, yon bagay. But lè w chita ou fè tan w avèk Fantom, ou wè se de Fantom diferan. Ok. Ou konprann? Donk ou menm, yon responsabilite parèy, mizapa de dòt angajman w ki genyen. E men ou panse ke kanmenm tan w ap ba ou chans pou ke ou jere sa? Wi, wi. Se youn nan rezon tou ki fè ke mwen vin avèk BMG.